Antouka, pa pale, vini pou pa fè lòt mwen tande. Gade, gade, wè, depi pa gen lajan mwen, m ap mete i deyò. M ap kouri nan mouda i. Ou tande sa m di w la? Gade, i gen ay zuzu. I gen machin, di m, di m, di m, di m, di m non. I gen topota. Nou pe bon pa di m anyen, ou pa di m si gen, men pa gen lajan. Men papa, lè i vini, wa wè. Men ok, dakò, lè i vini, m di w, si pa gen machin, i pa gen lajan. Tankou, i gen dyelo, dyelo li, lè i konn vini nan zòn nan la, i konn mete lajan nan pòch an mwen. I konn ban m lajan. 3 kontenè? Enben oke. M ap rele w talè. Ouf. Magdita. Ti nèg sa w sot mennen m lakay li a, pale m de li. Kòm ou konnen non l deja, se andeyò l rete. Granmoun sa w wè la a, se li menm ki fè tout bagay pou mwen. Li gen mennaj? Li te di m li gen yon ti patnè k ap mande l fè renmen. Anplis tou, sa pa t enterese m. M di w yon bagay? Degaje w pou fè m ansanm avèk India. Oh! Dyelo. Pa ti dam nan fè m twòp konfyans, m p ap ka fè sa. Konfyans, ki konfyans sa? Ou wè jan w bèl? Chak semèn m voye w nan estidyo, m ba w manje chak jou, w ap pale m de konfyans. Lè w bezwen lajan, lepè pye blanch sa, li k ba w li? Ou pa kapab. Bon mèt Zeda. Lè w fè m ansanm avèk India, m ap ba w 20 000 dola ameriken. Serye? Aprè, w a vin pran lòt 10 000 la. Pou m pèdi 20 000 dola ameriken sa, m p ap kapab. Fò m fè yon jan pou m pran lajan sa. Sa w deside? M ap fè l, wi. W ap fè l? M dakò. Enben ale non. E kote sekretè a di ba w 10 000 dola. Katastwòf. Ah, bonjou. Bonjou, kòman w ye? M la, e ou? Ah, m anfòm. Ou vini bonè, wi. Bon, ou konnen lè w bezwen oblije mache bonè. Pa wè la? Wi. Li kouche? Ebyen, m ap rele pou ou. Enben, rele m ap tann ou. Kote w ap pral la ki chèz la? Pou etranje. Flanke chèz la la pou etranje. Kòman pou etranje a? M poko menm rekonèt li menm. Flanke chèz la la. Papa, men moun nan. Ok. E ou jenn gason, kisa k mennen w nan lakou m nan la? Pou m di w byen, granpa, sa fè lontan ke m rekonèt India. M toujou konn ap fè ti pale ansanm avè l. M ta renmen pou m avè India, nou ansanm. Men li te di m konsa ke fò m vin kote w anvan li dakò. Selon sa w di m la konn sa vle fè. Enben, bon, kòman w rele m? Pou m di w, non pa m se Katastwòf, men bon non m se Obenson, men. Ok, kanpe, kanpe la. Katastwòf natirèl. Sa vle di, granpa, ou konnen nan zòn nan, pa gen moun ki pa gen non gate. Mwen sa se non gate pa m, men se pa pou di se vrè non m sa, vrè non m se Obenson. Sa vle di lè ou vin fè katastwòf nan lakou m nan la. Non, granpa, se jis yon non gate. Ou konnen tout moun nan zòn nan gen yon non gate. Sa se non gate yo ban m, men. Eh, tande, gade konbyen kawo tè ou gen. M deja di w, granpa, mwen se pou moun travay. Se pa pou di ke m gen kawo tè bagay. M ka gen yon moun ki gen tè la, li pa fè anyen ladan. Ok, kanpe, kanpe. Konbyen bèf ou gen? M te konn gade bèf pou Bòs Leyon, men sa fè kèk tan m pa gade bèf pou li ankò. Apre sa, mwen m pa gen pou tèt pa m non. M jis m gade pou moun, men m pa renmen bèf. Konbyen jaden ou gen? Jaden? Yon ti jaden m gen, li pa yon gwo bagay. Paske m pa anpil lè m te ka fè ti jaden, ti sa m gen li pa renmen anpil. Yon ti kal bagay. E bon, kote fanmi a ou menm? Pou fanmi an, m te ka di tout prèske mouri paske yo, sa m konnen yo menm, yo pa rete nan zòn nan, yo rete Okap. Se sèl mwen ki rete nan zòn nan, m pa gen fanmi ki rete nan zòn nan la ankò. Se sèl mwen k ap viv. Tout prèske mouri. Tout prèske mouri, enben se nan lakou m nan yo di w ki gen vi, se la w vle vin pare lanmò w la. Non, granpa, sa fè m vini la se India ki di m ke. India? India ki di w vini la? Wi, li la. Kòman, kòman, India? Wi, frè. Yon nonm, li pa gen anyen l ap defann. Tout fanmi a, li vle vin mouri, se nan lakou m nan, li vle vin avwa lavi. Epi, li pa gen anyen, li pa gen tè, li pa gen bèf, li pa gen anyen. Kounye a la, ou mennen l nan lakou a. Bon, India, ban m poze w yon kesyon. Pou lajan m depanse nan ou vin ak ti malandren sa vini devan pòt kay an wi. Men papa m di w se mennaj an. Mennaj ou. Ou renmen l, India? Wi. Ou renmen l, ou di la? Wi. Malandren sa, li pa gen anyen l ap defann. Gade fè figi a ti soufri a, ou menm menm ou vin lakay an nan, ou vini kòman ou renmen pitan. Ou pa menm gen anyen w ap defann, gade fè figi a, gade vizaj a. Mezanmi, mezanmi, Bondye papa, sa pou m fè tout kò m depanse nan ou. Mezanmi. Men papa, ou pa sou, ou pa pale konsa. Mezanmi. Ey, jan ras, ban m pale avè w. Ou pa gen jaden. Ou pa gen bèf. Ou pa gen anyen. Ou vini nan lakou m nan. Kòmsi dèyè a vòlè, ou vin dèyè a vòlè tout ti sa m genyen, tout ti sa m posede. Granpa, sa w panse a, mwen pa wè l bèye konsa non. Kòman sa m? Se India ki te di m vini la, men m pa pou rezon, pou bezwen tout bèy sa yo. Gade wè. Si m te vòlè, w t ap gentan konn sa deja. Se pa ou yo te bare nan vòlò kabrit anba a la, nan jaden moun yo a. Oh, granpa, Ah, papa, kote w jwenn koze sa w ap di a? Ki talè m pa fout ou yon kalòt. Kote m jwenn bagay, ou pa tande lè yo te bare ti nonm lan nan vòlò kabrit la, ou konn si se pa li. Wè jenn gason, wè lakou sa, se machin ki pou vin kanpe ladan. Ou pa gen dwa janm mete pye devan pòt an mwen ankò. Ni ou India, ou pa gen dwa fè vini devan pòt kay an mwen an. Ou tande? E, wè jenn gason, ban m di w byen. Menm devan la, piga w pase devan lakou a la. Wè si m kite m jwenn ou devan lakou a la, sa k rive w pou mwen. Gade wè, m ba w 30 segond la pou fè m wè tèt yo, tèt yo devan pòt an m lan la. Èske w tande sa m di w la? M ba w 30 segond. Ou pa fout tande m ap pale avè w. Gade m pa fout di w piga w pale ak India. Cheri, ki bagay cheri sa? Ki fout ou deyò lakay la, fout ou deyò, bann vagabon. Mezanmi, m fè m anlè anlè tansyon m. Lè fin dakò sa w fè papa w, ou pa t sipoze fè sa. Kòman m pa sipoze fè la, ou pa wè malandren an? Èske w pa wè malandren, li pa menm gen yon kabrit, li pa menm gen yon poul menm, li prèske mouri nan lakou m nan, li vle vin fin mouri. Ou wè m ka antere mò ankò? Gade. O bay nanm yo ak kò yo, pou byen latè, byen materyèl. Timoun mwen yo, tout jèn mwen yo, lajan p ap fè n fè tenten. Oh yeah. Ban m rele India. Se nou ki fè ti do pa vle fè travay nan kay la menm veso ti do pa vle lave kounya. E daprè jodi a m pa janm vle m pa vle pou kenn timoun vin jwe nan lakou a ankò. Vin pran leve bale a, men bale a tout jounen wap dòmi ou fin manje vant ou plen, ou pa bale men lakou a sal pandan se kote nou pral gen konprann la men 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 bale a ti do men men leve bale. Kòmsi m pa dwe dòmi? Ou dwe dòmi men kilè kilè ye ti do. M ap travay oubyen m anplwaye? Ou pa anplwaye ou pap travay men ou konnen fò w fè travay nan kay la leve bale. E ou bale fò bale a. Alo? M la wi, e ou? Yo ban m kèk jou konje nan travay la. M ap vin fè yon ti tan ansanm avè w. W ap sòti? Ah, w ap vini la? Ebyen oke, m ap tann. Kilè w ap vini la? M ka rive bò 2 zè wi. Ah, ebyen oke, m ap tann ou kouzin. Pinga w pa vini non kouzin. Ebyen oke, m ap vini. Ebyen oke. M ap tann ou. W a salye moun yo pou mwen. Ok. Papa, Maïdjeda di l ap vini la wi. Wi vre pitanm. L ap vini ak Dyelo. Ay papa ki Dyelo w ap pale de li la? Kòman ki Dyelo m ap pale de li la? Kòman ki Dyelo m ap pale de li la? Depi lè may Dida vin ak Dyelo la, tou pa janm pa pale, tout sa w ap di fò w lonmen non Dyelo. Bon, gade pitit, pa vin fè tansyon monte m la non. M di w si Dyelo ap la, di m wi oubyen non. Antouka papa m pa konnen, m ap deplase avan m wè kò ou kòmanse monte la, vin fè tansyon monte w la sou kote pou yo di se mwen ki tiye w. Kòmsi mwen m pa bezwen kòb pou m mete nan pòch. Bon m konnen papa se gwo travayè w ye. Gwo travayè m ye menm si m se gwo travayè. Ou pa te konsa non papa. Kote papa m ou vini? Kadastro di konsa l ap tann ou la rive a 2 zè. Ebyen ok, ou mèt ale di m ap vini. Meli, w ap plede rele moun nan, ou pa janm ka jwenn li. Li ba w randevou nan yon raje, yon kote w ap pran pousyè, mwen m pa abitye ak pousyè, bagay sa yo. M pa menm konnen kote malandren an rete menm non. Li vin mete m kanpe nan lari, m ap pran pousyè. Vin ap fè yon baton pousyè la, Meli, ou pa wè moun, se fatra sèlman, kote nou fatra m pa se kote nou fatra. E mwen menm, ki kote m kanpe la menm? M wè timoun nan la. Machin se dam sa ap tann la. E a sanble ak moun zòn nan non. Ah bon, men mete ti ras la pou li. Petèt ma sispann kanpe la. Bonswa. Bonswa chérie. Silteplè, yon ti pwoblèm ki nou ka ede m silvouplè? Kisa l ye la? M te bliye di sa wi, non pa m se Wendou. Wendou? Wi. Ou gon bèl non wi. E ou menm ou ka di m kòman w rele? Non pa m se Katastwòf. Tout moun zòn nan se Katastwòf yo rele m. Katastwòf? Ou serye? Hey! Premye fwa m tande non sa wi. Sa ka parèt etranj pou ou men ou konnen, non zòn nan la prèske chak moun gon non. Chak moun gen yon non diferan. Ou pa rekonèt Sondy? M ka rekonèt li wi, men m pa konn non Sondy a. Prèske tout moun zòn nan la gen yon non gate. E a fasil pou konnen bon non moun nan vre. E apre Sondy a, ou pa konn kenn lòt non ankò li gen? Li ka gen, m pa konnen. Mwen se Sondy a m konnen. Bon, m vrèman p ap ka ede w wi paske si w di konsa ke w pa konnen lòt non, men mwen m pa konnen Sondy a. Sa ka rive, si w desann pi ba la, fwa ou ap wè lòt moun, eseye mande yo si yo konnen, men mwen m pa konnen Sondy a. Ebyen, sa p ap deranje w si w ban m nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen di la wi. Ou pa wè kote m rete? Andeyò m rete la wi cheri. San m pa fè telefòn. Dayè, tout zanmi m yo, depi m desann nan rivyè a m wè yo. San m pa wè yo nan rivyè a m wè yo nan gagè a. San m pa telefòn. M pa bezwen telefòn non. E ou menm kòman w fè? Bon mwen menm depi m pa gen telefòn, m gen anpil pwoblèm wi. Ebyen, jan m sot di w la, m pa ka fè anyen pou ou nan sans sa paske m pa gen telefòn e anplis m pa konnen moun w ap mande m nan. Desann pi ba a pou w wè. Ebyen kòm ou pa gen telefòn, m ap jis ba w pa m lan, epi w a rele m. Bon, nan kisa m pral met nimewo sa lè w fin ban mwen l lan? Ou a jis mande yon zanmi. M pap ka fè anpil tan non, koz se yon moun te vin kote m m pa wè l, m ap jis ba w nimewo m nan epi w a rele m. Enben, di mwen non paske Men m pa twò bon isan ke m ap rele paske m pa renmen bay isan. 44 37 04 21. 44 37 04 21. Wi. Ebyen, ret tann mwen konsa, si yon jou m jwenn telefòn m a rele w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap ret tann apèl ou. Ebyen ok cheri. Dakò, m ale. Ok. On bèl ti gason wi, m tcheke pou li wi. Men andeyò a gon jan i fè i lèd. Men, si i gen mwayen jan m gen mwayen, l ap pasab wi.